Pa plen, pa plen. Se jis pou fè ri. Se jis pou fè ri, se dlo kanmenm. Ok? Lè n ap gade Wilda, konbyen moun ki konn wè Zandolan? Zandolan gon bèl ti fòm. Èske moun nan deyò la? Zandolan toujou sispèk. Men se yon bèl ti bèt li ye. Ti plim li trè swa. Kòman w t ap santi nan moman fòk pase men sou Wilda? Mesye, fòk nou pa graj wi. Paske yon timoun ki si poze konsa, w al pase men sou li fò, w ap foubi l. W ap blese l. W ap blese l. Blese. Wilda, w santi Zandolan nan zye nou kiyès? Aplodi Wilda mezanmi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Èske l la? Ya. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3, 4. 3, 4. Donk ou menm ki ekri fanm nan yon tèks, men s on fanm, men s on fanm, fanm ki s on fanm, flanm lanmou solèy ki briye anndan m. Men s on fanm ki konn enpòtans tèt li. Fanm, a wi, fanm, o fanm. Nou se malè, nou se bonè. Nou se baka pala menm jan ak mola, nou se mal nesesè. Si Bondye pa t kreye paradi, anvan l te di chemen nou t ap pran pati sou tè. Fanm, san nou lavi a pa t ap gen okenn sans. Vi a t ap tankou yon jip ki san esans. E se ou mwen vle. Ak tout senserite, ou menm sèl ke mwen vle. Wi, lè mwen wè w mwen pran tranble, mwen transfòme, mwen vle kontwole. Toi qui prends ta beauté naturelle et qui fait sauter mon cœur comme une tourterelle. Tu demandes déjà d'avoir trouvé seule celle qui fera toujours le bonheur de mon cœur. Se Ou se premye gout lapli k ap degoute sou kè sèk an mwen. Ou se lalin k ap klere chimen kè m lè li sèk an mwen. Ou s on fanm, fanm ki s on fanm, flanm lanmou solèy ki briye anndan m. Ou se flè dizè nan fèt chanpèt an m. A wi, si m te nèg ou ka, m t ap di w se nanm. C'est la valeur qui connaît la valeur d'une valeur et qui met en valeur une valeur. J'ai donné mon cœur à celui qui connaîtra ma valeur. Merci. Aplodi, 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 aplodi. Aplodi, aplodi. C'est la valeur. Daline, c'est la valeur. Qui connaît la valeur et qui met en valeur, valeur, valeur. Kyèt! Zanmi m! Zanmi m! Kyèt! Zanmi m, padon, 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 padon. Ban m di w, moun k ap sèvi a, silvouplè, kòmanse fè byè yo moute anlè a. Kòmanse fè byè yo moute anlè a. Kòmanse fè byè yo moute anlè a, moun k ap sèvi a. Ou wè, m pa konnen. Pale. Ok, eskize m, pale. E, kiyès? An gade dignité li la, pou l di, bon, espesyal. Nou kwè li? Èske l la? Èske l la? Sa vle di anndan NS n ap fè bagay wo nivo. Se nou gen labèl Fanny la ki kanpe an granmoun ki pral pote sijè sa pou nou ki se di jou. Li la, li pral pote l pou nou. Nou gen yon lòt bagay ankò la ki rele granmoun pa jwe. Se la pou l ye. Granmoun pa jwe se la pou ye talè m ap wè w. E konsa nou rele je sa ki sou tab lan. Touswit nou pral avèk li la. Deja n ap felisite Kelly Prod k ap fè yon bon travay la avèk kamera ki deja nan men l. E jis avan ke nou antre nan sijè a, n ap ba nou yon ti poz mizikal pou n ka gentan pa konnen si n ap pran yon ti dlo, yon ti prestij oubyen yon ti byè, pa konnen. Oubyen yon dat sa ankò la. Mwen di w pa gen pwoblèm, se pa pwoblèm la. Ok? E pa vin sèvi nou la, n ap fè sa byen e an respè pou lòd. Pasyans, pasyans, pa bezwen ap bare bouch ou cheri, talè ap ba ou, talè ap sèvi w, talè. Ok, tande, talè ap sèvi w, pasyans. Pa bezwen ap bare bouch ou, pasyans. Ok? E n ap pran yon ti poz mizikal pandan ke pa vin sèvi nou. Dakò? Vas-y. Alò, mwen felisite chak grenn moun ki pèdi yon tan aprèmidi an pou pase moman avèk frè ak sè. Sa fè m anpil plezi e a chak fwa ke mwen wè mwen reyini avèk staff jèn parèy mwen konsa, mwen santi mwen trè fyè. Alò, kòm nou konnen deja, jodi an, n ap selebre 8 mas, byen ke se yon dat ki pase, se te yè, men NSPO te chwazi selebre l jodi an. Sijè nou jodi an se sou 8 mas la. Dat sa, kisa ke li make? Dat sa, kisa ke li make, ki enpòtans ke 8 mas sa li genyen pou chak grenn fanm? Byen ke gen de peyi, tankou Ayiti, nou ka di ke dwa sa li pa respekte. Lè ke mwen di dwa sa li pa respekte Ayiti, jan n ap gade, toujou gen vyolans sou fi, mesye yo kidnape medam yo, fè medam yo sa yo vle, fè medam yo sa yo vle, vyole yo, tou sa. Le 8 mars est la journée internationale des droits de femmes. Une date qui trouve ses racines dans les luttes ouvrières du début du XXe siècle. En 1910, Clara Zetkin propose d'instaurer une journée pour mettre en avant les revendications des femmes comme le droit de vote et de meilleures conditions de travail. Cette initiative prend de l'ampleur et en 1977, l'ONU en fait une journée officielle. Aujourd'hui, le 8 mars est l'occasion de faire le bilan sur les avances et le défi président en matière d'égalité. Comme chaque année, l'ONU toujou bay dat sa yon tèm. Mwen pa konnen si gen nan nou la ki konn abitye fè rechèch sou sa. Èske gen moun ki konn abitye fè rechèch sou 8 mas lan? Ebyen, tèm l'ONU te bay pou ane sa, se pour toutes les femmes et les filles, droit, égalité et l'autonomisation. La grande question maintenant, pourquoi c'est le 8 mars? Pourquoi c'est 8 mars qu'on fête toujours les droits des femmes? Les droits des femmes sont des droits revendiqués pour les femmes dans de nombreuses sociétés à travers le monde, qui constituent la base du mouvement pour les droits des femmes du 19e siècle que le combat des mouvements féministes depuis le 20e siècle. Dans certains pays, comme je viens de dire, ces droits sont institutionnalisés ou soutenus par la loi, la coutume locale et le comportement, tandis que dans d'autres pays, ils peuvent être ignorés et réprimés ou supprimés. Prenez le cas d'Haïti, les droits des femmes est totalement supprimé. Vous comprenez? Supprimé. Paske mesye yo, yo kidnape medam yo, premye bagay yo fè se vyole yo, 50, 70 ap pase. Dwa sa pa respekte vrèman. Kòm nou konstate, dwa sa pa respekte vrèman. Maintenant, le but de la Déclaration des droits des femmes est de lutter pour l'émancipation de la femme, pour la reconnaissance de la place sociale et politique. La femme qui a défendu les droits des femmes est Suzanne Anthony. Elle était une suffragette et abolitionniste. La signification des droits de la femme, c'est de rendre hommage aux réalisations des femmes et défendre l'égalité des sexes. Olympe Gouges a lutté pour les droits des femmes en 1748. Pourquoi la Journée mondiale de la femme est-elle le 8 mars? Sa se yon kesyon tout moun ap poze. Poukisa se 8 mas ke yo chwazi pou yo fete fèt sa? Èske gen moun kòmsi ki ka di m yo gon ide de 8 mas la? Èske, ki kesyon, ki rezon ki fè ke se 8 mas lan yo chwazi pou sa? Jiskaprezan, medam yo chita koul, yo tande 8 mas, yo pa bezwen konn okenn. 8 mas, yon fèt. Konbyen moun la ki fete? San se pa Ernest. Pa gen fi la ki fete 8 mas. On dirait que vous n'êtes pas des femmes, n'est-ce pas vrai? Oh les gars. Gen poko fanm tou. Gen fanm tou la. Se fanm. Wè blaze yo la. Ok. Maintenant, yo di poukisa jounen fanm nan se 8 mas li ye? Daprè rechèch ke nou fè, cette révolte qui configura la chute du régime des Tsars permettra et également aux Russes d'obtenir le droit de vote, le début mouvement qui consiste avec le 8 mars. Dans le calendrier grégorien, deviendra la journée des femmes, détestée comme telle par l'ONU en 1921. Qui a inventé le 8 mars? C'est lors de la deuxième conférence internationale des femmes socialistes en 1910 que Clara Zetkin, journaliste et militante allemande, appelle les femmes socialistes de tous les pays à organiser chaque année une journée internationale des femmes. Nou te genyen de grandes femmes ki t ap goumen pou jou sa, ki t ap goumen pou dwa sa. Nou ka imajine nou, lontan, fi yo pa t gen aksè a anyen. Yo pa t gen aksè ale lekòl, yo pa t gen aksè al travay, yo pa t gen aksè a anyen. Tout bagay la, se te gason an ki te konn ap dirije yo. Men aprè ke medam sa yo, yo fin batay, yo fin lite pou yo jwenn opòtinite sa, men nou wè se yon grann opòtinite pou chak fanm. Si ke Clara Zetkin li pa t konbat, li pa t defann dwa sa, jounen jodi a nou t ap toujou nan menm bagay sa. Nou pa gen dwa al lekòl, fi a t ap leve tou sòf, nou pa t ap gen dwa al travay menm jan avèk gason an. Men aprè ke medam yo, yo menm yo te fin fè revandikasyon sa, kounye a tout fanm. Peu importe, yon ti bebe 2 zan, yon timoun 3 zan, li gen dwa menm jan ak tout paran. Li gen dwa pou l al lekòl, li gen dwa pou l travay, li gen dwa osi pou l resevwa des salaires kòm medam, kòm mesye yo. Èske nou konprann? Ok. Jan nou konnen l deja, deja pa ta anpil tan, n ap resevwa kesyon yo. Des questions. E sesi, si m pa jwenn yon kesyon, mwen menm m ap poze kesyon paske nou pale anpil. Se pou medam yo ki dakò. Bon, medam yo k ap fè prezantasyon an. Èske vrèman revòlt sa vrèman te fè a, èske se bon bagay li ye? Èske vrèman se bon bagay? Ok, mèsi pou kesyon an DG, e m kontan kesyon an tou.